Bon, mwen se Paul André. Mwen se prezidan Federasyon Nasyonal dè Kazèk Dayiti, FENAKA. Nou mande tout kazèk lan peyi a pou ke yo pa bay otorizasyon a moun, kèlkeswa moun nan, pou lèse pase pou bèt ki pa idantifye. E sitou pou bèf idantifye avèk yon zanno, li gen nimewo. Toutotan yon bèf pa gen nimewo sa, li pa gen zanno, yon kazèk pa gen dwa sou tout tèritwa a bay lèse pase a kikonk. Nan sans sa, si yon kazèk pa obtanpere a mesaj mwen menm mwen bay la, e lè sa nou menm nan federasyon an p ap kapab ba l ankenn asistans legal lè pye l pran lan moulen. Nou pa ta swete sa, se poutèt sa nou di tout kazèk pa bay lèse pase san ke bèt la pa idantifye. Mèsi.